Youn nan enfòmasyon mwen toujou pwone depi lè ke m vini Brezil, mwen toujou ankouraje Ayisyen konpatriyòt frè m sè m yo, nan nenpòt peyi yo prale nan mond lan, pou ke yo aprann lang peyi an, pou yo aprann kilti peyi an. Gen anpil Ayisyen ki toujou tande lè m di sa, men gen anpil tou ki pa prete zòrèy lè m di sa. Ebyen ban m eksplike nou. Nou konnen Ayisyen yo, yo renmen fè ti mennaj, depi lè yo Ayiti yo konn ap gade televizyon, yo renmen Brezil. Donk, avan menm yo vini Brezil, yo, lè yo te konn ap gade brezilyèn nan tele, yo toujou ap di, a, lè m rive Brezil, m ta renmen jwenn yon brezilyèn, m ta renmen fè eksperyans ansanm avèk li, m ta renmen konn kòman brezilyèn yo ye, m ta renmen sesi. Ebyen, lè Ayisyen yo vini Brezil, yo pa chèche konnen kòman peyi an li fonksyone, kòman kilti peyi an ye, kòman brezilyèn yo fonksyone, avan w antre nan relasyon ansanm avèk yon brezilyèn pou ta chèche konnen pa egzanp, sa brezilyèn nan renmen, sa yo pa renmen, abitid yo, mès yo, ou konprann, pou ta chèche konnen tout jan de bagay sa yo. Men anpil fwa, sa yo pa enterese nou. Sa nou wè se sèlman relasyone nou, antre nan relasyon. M vle pataje yon pwen santral, yon pwen ki ekstrèmeman enpòtan ansanm avèk nou nan videyo sa. Tande byen. Lè ou fè relasyon Brezil, menm lè relasyon sa, se avèk yon Ayisyèn ou fè l, oubyen se avèk yon Brezilyèn ou fè l, gon bagay ou bezwen konsyan de li. Lalwa Brezil, li pèmèt ke lè ou plase ansanm avèk yon moun, sa ke nou rele nan lang pòtigè a união estável, lè ou plase ansanm avèk moun nan, lalwa bay moun sa aksè, tou depan de kantite tan ou gen plase ansanm avèk moun sa, menm lè ou pa marye ansanm avèk li, menm lè petèt ou pa t ale nan eta sivil, ou pa t al legliz pou ke ou te marye ansanm avèk moun sa. Yn fwa ke ou plase ansanm avèk moun sa, e sa k pi dwòl lan, m pral ba nou yon ti egzanp pi devan, menm lè ou pa ta plase ansanm avèk moun sa, Tèlman lalwa Brezil li egzijan. Si tout fwa ou plase ansanm avèk moun sa, ou gen pou pi piti 6 mwa ansanm avèk moun sa, tou depan de foto nou pataje sou rezo sosyo nou itilize, pa egzanp lè w pran Facebook, lè w pran Instagram, lè w pran plizyè lòt platfòm toujou. Lè w pran konvèsasyon nou konn genyen, ide nou konn pataje. Sa vle di pandan w plase ansanm avèk moun sa, lè w konn ap pale ansanm avèk li, pataje de seri de ide ansanm avèk li, pataje rèv ou ansanm avèk moun sa, tout sa yo pral konte lè moun sa al pran avoka ansanm avèk ou pou rezon sa ke m pral ba nou kounya la. Mwen di konsa, depi w fè pou pi piti 6 mwa ansanm avèk yon moun nan kay, ou plase ansanm avèk li, ou pa menm bezwen gen 2 zan ansanm avèk li. Li posib Si tout fwa ou te gentan konstwi kèk bagay pandan ke w ansanm avèk moun sa, an nou di pandan w avèk moun nan, menm lè se ou menm ki redi, ki travay, ki achte moto, ki achte machin, ou gentan achte kay, ou gentan achte plizyè byen. Tande byen, san ke moun nan pa depanse yon goud nan sa yo. Ou menm sèlman, kòm gason ki achte tout bagay sa yo. Epi w met nan tèt ou, ou te plase avèk moun sa, w separe ansanm avèk li, w ap pran tout afè w prale. Ebyen, lalwa Brezil li menm kisa l fè? Li pwoteje fi an nan sans sa. Ou gen 3 bagay ou bezwen mete an aplikasyon. Kisa yo ye? Oubyen ou gen 3 bagay ou bezwen konnen, dizon. Ou gen 3 bagay ki enpòtan ou bezwen konnen. Ki 3 bagay 3 bagay sa yo ye? Ou bezwen rann kont de kantite tan ou gen ansanm avèk moun sa depi ou plase ansanm avèk li. Ou tande? Ou bezwen konsyan de kantite tan ou gen ansanm avèk moun sa. 2, ou bezwen konsyan, èske moun sa pandan ou te plase ansanm avèk li, tout moun toujou wè nou ansanm, yo konnen se 2 moun ki ansanm, menm lè nou pa marye, men pou yo menm, yo toujou wè nou ansanm, yo wè se 2 moun ki plase, 2 moun ki toujou ansanm, yo wè se 2 moun ki renmen. Nan katye vwazinaj lan, yo konnen se 2 moun ki ansanm, yo konnen nou viv ansanm, pa gen kesyon tankou m ta kapab di w se yon ti renmen, youn annik vini, aprè sa l deplase l ale, non, se nan menm kay n ap viv, nou rete ansanm, nou gen rèv, nou gen anpil bagay nou pataje. Depi katye vwazinaj lan ki se temwen, yo kapab di wi, men konbyen tan yo wè moun sa yo toujou ansanm nan kay, yo sòti ansanm, rantre ansanm, 2 moun sa yo toujou ansanm vrèman? Prèv sa sèlman sifi pou ke li kounya la, e pèmèt ke byen sa yo ke ou te konkeri pandan ke ou ansanm avèk moun nan, menm lè moun nan pa t depanse yon goud, pou ke ou pataje l 50 50 ansanm avèk li. Pa bliye m di nou premye bagay, yo pral rann kont konbyen tan ou gen ansanm avèk moun sa. Ki dire de tan ou gen ansanm avèk moun sa depi ou plase ansanm avèk li. 2, yo pral rann kont èske moun sa vrèman ou toujou ansanm avèk li, piblik lan konnen nou ansanm, larepiblik konnen nou toujou ansanm, katye vwazinaj lan konnen nou toujou ansanm. Twazyèm bagay ki genyen, Èske nan foto, nan mesaj, nan piblikasyon, ou kapab pwouve kote ke moun sa, oubyen fi an kapab pwouve kote ke ou konn pataje de seri de bagay ansanm avèk li, kote ke ou di ou vle gen timoun, ou vle konstwi yon fami ansanm avèk li, kote ke ou te gen rèv, èske ou konprann sa m di w lan? Sa sèlman ankò sifi kòm 3 kritè pou ke avoka li menm li pèmèt ke fi sa, li genyen 50 pousan nan tout byen pandan ke ou ansanm avèk li an ou te konkeri. Sa vle di m di w, menm lè l pa t depanse yon goud nan byen sa yo ke ou te konkeri an, Men, si toutfwa, ou ta vle separe ansanm avèk li, ou ta vle mete fen nan plasaj sa, sa ke nou rele union libre la, moun sa li kapab pran yon avoka, e m garanti w, a 99 pousan, avoka sa, l ap fè moun sa gen aksè avèk 50 pousan nan byen ke w te konkeri pandan w ansanm avèk li, èske w la, pou ke w separe, paske isit Brezil, nou ka remake pou nou menm Ayisyen ki gen yon ti tan, menm lè brezilyèn nan li plase, li pa pase nan eta sivil, li pa janm pase legliz pou ke li ta marye, ou tande l di konsa, eu sou casado, sa vle di, mwen marye. Pandan ke moun nan, li pa marye sou papye, men anpil fwa yo toujou tou, dèfwa yo toujou pote presizyon, yo di konsa, eu não sou casado num papel, sa vle di mwen pa marye sou papye. Moun nan konnen l pa marye sou papye. Men menm lè isit Brezil, ou pa marye sou papye, ou pa pase devan legliz, ebyen lalwa ba w aksè, tou depan de kantite tan ou gen ansanm avèk moun nan. Tou detan de an di, sa an di temwen ki abite nan antouraj moun sa pral temwanye. Tou depan de kòmsi vizyon moun sa yo konn pataje, foto yo konn pataje, sa pral pèmèt ke moun sa gen aksè ansanm avèk 50 pousan nan byen ke ou te konkeri pandan ti tan ou te ansanm avèk li an. Se sa k fè nou bezwen pran anpil prekosyon e nou bezwen si, si toutfwa nou pa renmen yon moun vrèman, pa al viv nan plasaj ansanm avèk li. Paske si toutfwa w viv nan plasaj ansanm avèk moun sa, paske ou pa t al nan eta sivil, ou pa t pase devan legliz, ou met nan tèt ou pa marye ansanm avèk moun sa, ebyen isit Brezil, bagay yo diferan mon frè, oubyen bagay yo diferan ma sè. Depi w gen yon ti tan ansanm avèk moun nan nan kay, ebyen l ka pran yon avoka pou ke li gen 50 pousan nan tout byen ke ou te genyen, ou te konstwi, menm lè moun nan pa t depanse yon goud, men avoka ap fè l gen aksè a 50 pousan pou separe tout sa w te genyen ansanm avèk li. Donk, m priye ke nou pran prekosyon e nou gade videyo sa avèk anpil atansyon pandan ke n ap pataje, n ap kòmante, epi n ap sipòte travay lan.